Dosye kidnapin, doit-on se préparer pour une intervention militaire? E maten an, Josué Lexidor, bèl maten a tout, nan ri Faustin Premye. Moun ki pa konnen ri Faustin Premye, se ri ki soti devan Sen Lwi Gonzag la ki monte epi k al tonbe, donk Dèlma 75. Ok? Maten an, madam, mesye, moun ki fè ri Faustin Premye, nan Faustin Premye a, lè w rive nan Faustin Premye, kote nou wè ke wout la kraze e ke y ap fè reparasyon nan wout la, gon bifurkasyon a goch, gon devyasyon. Gon legliz Temwen Jewova, devan legliz la menm, yo pran machin nan. Egzakteman. Gon devyasyon, gon devyasyon a goch, si w ap soti Dèlma 75. Maten an, bandi ki te nan yon grenn Vitara. Epi yo bare yon machin, yon RAV4 blan, ki annik fin fè koub la, epi gon nèg ki avèk inifòm lapolis k ap kondwi grenn Vitara, epi gen 2 lòt nèg avèk zam alamen, inifòm lapolis, epi ki pwente sou sitwayen ki nan RAV4 blan an. Nèg yo monte nan machin nan, epi yo tou kidnape misye la. Au su et au vu de tout le monde, maten an, tout moun ki te nan lin nan, paske ou konnen ke gon blokis. Wi, wi. Ok, tout moun ki te nan wout la, nan blokis la, ap viv. Ap viv. Donk, n ap pale 8 è di maten. Ap viv, madam, mesye. Donk, sèn nan. Epi tout moun san yo tounen dlo paske yo wè ke yo pa kapab reyaji. Depi sa pase devan m e nan Ah wi, e la m pase maten an wi. Donk men sa sitiyasyon ye madam mesye, sa rive pratikman donk maten an la. Jimmy temwen l wi. Jimmy temwen l? Trè byen. Donk sa rive maten an la. Ok, nan Faustin Premier. Yon RAV 4 blan ke mesye yo pran, epi yo menm rete nan yon grenn Vitara. Fò nou fè trè atansyon nan lari a madam mesye. E gen de wout tou si nou ka evite fè yo, donk se evite fè wout sa yo. Fò nou fè trè atansyon. Nou prale dabò Petit Goâve e avan nou antre nan detay ki gen rapò avèk analiz ke nou gen pou nou fè sou kesyon èske nou nan wout pou nou ta pran yon entèvansyon militè. M tèlman sezi la. Ti Gwav jiska prezan moun yo pa lache. Moun yo pa lache, men lapolis. Moun yo pa lache, ok. Zen pete wi. Ah, lòbèy nèt. Gen de moun la kap mete nan tèt polisye yo ke nou di polisye nan afè gang bay alò. Kòman sa Louko Dezi? M pa konprann. Kisa n pral gen pwoblèm ak sa ke yo polisye nan gang? Moi, Esaü César, ok, j'ai été victime de la part de mes collègues policiers. Kisa k pral etone w moun la? Kisa k pral etone w moun la ke des policiers impliqués dans le gangstérisme? E si nou vle, si nou vle konnen egzakteman sa k ap pase si polisye nan gang. Men sa pa pase. L'institution policière se yon enstitisyon nòb. Tout panye zoranj kapab genyen. Ou wè m pa menm fin salye pèp ayisyen. Bagay pouri. Mwen, ki jan, pèsonn pa ta ka di ke lapolis la se yon enstitisyon gangsterize. Sèlman nou di ke, ok, mwen menm, se de bagay veki. E se de zankèt, se apati de zankèt. Lè Ti Lapli kanpe l di w konsa ke l gen yon ventèn de polisye. E pa nenpòt ki ki a pale, se mesye Ti Lapli ki ta di m gen yon ventèn de polisye. Men son verite li, tout moun konnen li. Li fini! Men pa gen radyo ki te janm di l, pa janm gen moun ki pran responsablite nan peyi a ki pou di l. Men kòm maten deba, pa gen verite n pa di nan peyi a, epi nou di l. Polisye. Se Ti Lapli ki te di l wi. Kisa k genyen? Non men, mesye. Mwen gen moun k ap blasme sou Facebook. Tande, men Esaü, tande, gen de moun, men mesye, kesyon chanje plak la. Sitwayen ki te fè konsta a, kiyès li te wè? Yon sitwayen avèk inifòm Boyd, yon lòt avèk inifòm polis nasyonal la, e alò polis administrativ. Kidnapin ki fèt la nan maten an la, kisa nou wè? Yon moun ki desann avèk inifòm polisye. Mesye, men, mesye, yo pa di se lapolis antanke enstitisyon, men yo di se, vwala, yo di se des individus avèk inifòm de la police. Mentnan, pa bliye mesye Esaü, bagay sa m ap toujou redi l, Kestyon revoke moun yo, revoke polisye yo, epi kite inifòm, kite zam yo nan men yo, kite badj yo nan men yo, se yon danje li ye pou peyi a. Epi Douko, Louko Désir, mwen menm, m pa nan tenten okenn vagabon. Yon vagabon ou nan gang bay ke gade w. Ok, ou vle rive sou mwen antanke moun k ap denonse bagay le gangstérisme, ok, degaje w rive sou mwen. Men met grenn nan bouda w, lè w ap rive a, rive byen. Paske mwen menm m pa janm pè okenn vagabon, m se yon moun ki santi. M deja mouri. Sa vle di ke m pa gen okenn anyen m pral pè la. Si w wè m ka tounen la, m jwenn tout avantaj atravè lemond pou mwen menm frenk retounen la. Pa vin konprann non ka fè moun pè. E m ap di yon moun. M ap di nèg sa yo. Ou manke deyò. Hein? Ou manke ale nèt. Sa k sa? Yo te mande l pou l rete wi. Ou dwe yon avantaj. Pa kenn avantaj! Dezavantaj pou kote di monchè. Oh. Dezavantaj! Anpil avantaj. Avantaj ki pa ret avantaj. Èske w konprann? M ap di yon nèg yon bagay. Jodi a la, lè ou tande gen de operasyon de gang k ap mennen, e sesi atravè lemond. Se pa sèlman Ayiti non gen polisye, militè ki enplike nan yon seri de bagay gang non. Non men gade, gade kesyon dwòg yo pou wè. Ann ale! Gade byen pou n wè Louko. Louko! Kesyon rasis yo tou. Gen de fason nèg la desann l al pran yon moun. Mwen menm ki se yon teknisyen an la matyè, pèsonn pa kapab kanpe pou vin di m e pa polisye ki fè l. E mwen menm Esaü César, mwen di w 80 pousan operasyon de kidnaping ki fèt nan lè metwopolitèn de Pòtoprens, se des œuvres policières. E si yon polisye vle vin demanti m la, e w ap fè 5 apèl, w ap w ap kite yo fè 5 apèl la. Kèlkeswa polisye a mèt rele la nan moman m ap pale avè w la, pa gen okenn bandi k ap pran chans mete yon inifòm polis sou li pou l ap flannen la nenpòt ki jan. Si l pa konnen, li gon polisye bò kote l. Fini! Se pou lè mwen pèp bezwen nèg la vin demanti m la. Donk bandi a p ap mete yon inifòm lapolis sou li si l pa konnen gon polisye bò kote l ki ka ba li yon kouvèti. Dezyèm faz, pa gen okenn bandi, si l pa gen yon kat nan pouvwa, yon kat ki rele kat nan pouvwa, lè m di kat la, sa vle di ke gen de nèg la k ap sikile avèk de kat, ok, avèk de kat, de kat, ok, de badge enpòtan de enstitisyon etatik isi an Ayiti. E se sa k fè m ap mande pou ke Gonzague 2 fè yon lavaj nan ministè enteryè. Ki bò l kapab? Li kapab Louko. Ki bò sa? Oh, ou tande konsa? Non, m di w li kapab. Ki bò l kapab la? Mwen menm pèsonèlman. Mesye, mwen mande pou ke. Ki bò l kapab la? Mesye a te anonse l ap vini tou nèf tou flam kòm minis enteryè. Retire espas ou. Non. Mesye. Non. Esaü, retire espas ou konsa, li pa kapab. Ok, ann nou kontinye. Louko Désir. Sitiyasyon ki nan konplike wi la nan Tigwav. Wi. Donk sa vle di ke Louko Désir, il y a l'œuvre de certains policiers, men mwen menm m ap voye chapo, m ap voye kout chapo bay chak grenn polisye ki chwazi itilize ti lajan y ap touche chak mwa a, ki chwazi viv avèk sa yo genyen, ki pa enplike tèt yo nan radòt avèk polis, avèk nenpòt vakabon. Donk sa vle di ke pèp ayisyen, Nou nan ka. Men pandan n nan ka, se nou k pou rezoud pwoblèm nan. Ebyen, ok. Esaü César, sa k pase Michel-Ange Gédéon? Sa k pase l? E Michel-Ange Gédéon, gon ansanm de pwoblèm ki poze anndan enstitisyon polisyè la. Paske fondasyon GKL. FJKL. FJKL. Fondasyon Je Klere. Donk, fon rapò la epi se sou Gédéon. Gon ansanm de enfòmasyon ke mwen menm pèsonèlman, paske mwen menm, mwen, mwen, e, mwen li, mwen fè yon koudèy e rapid sou rapò lan, e gon bann fay. Ok. Gon bann fay, e fay dènye nivo, e gon ansanm de kòb yo pale, e sou kesyon rapò lan. Ok. E ki pa fonde. E gon kesyon de bidjè anndan lapolis la. Ok. E sou yon peryòd de 3 zan, ke Michel-Ange Gédéon pase nan tèt polis la. Men ULCC jisteman donk pral tande. Men se nòmal. Li pral tande donk ULCC. Alò Michel-Ange Gédéon mèt prepare l donk pou l kapab parèt devan ULCC. Donk ULCC toujou de kesyon an. E èske tou li t al mande yon dechaj yon bagay konsa? Wi, tout direktè jeneral ki pase nan lapolis la toujou bezwen dechaj. Yo panse ke l ka kandida donk o Sena pou Nip. Bon, pa konsa k ap pale la wi. Petèt sa ka rive, men ou konnen enstitisyon sa yo se enstitisyon ki wotman politik. Donk se sa k fè ke e nan kad konsiderasyon ke n ap fè, nou eseye nou menm kòm jounalis chèche dè enfòmasyon. E dans le cadre du rapport émis par FJKL, li fè mansyon de yon 300 millions de gourdes ki ta mal depanse. Men, Non, n ap rive, n ap rive. Yon total de 20 milyon dola. Gon kesyon de fon d'investissement, gon kesyon de fon d'investissement e gon kesyon de fon de fonksyònman nan nivo. Ah, men gen esplikasyon. Gon ansanm d'esplikasyon ke lapolis nasyonal ta sipoze trè byento, ebyen, vini avèk dè done. Men mwen menm, premye done ke mwen gen. Lè w di lapolis, se Léon Charles oubyen se Michel-Ange Gédéon? Non, non. Alò, Michel-Ange Gédéon te mande pou vin fè odit menm. Non, dòdinè, chak direktè jeneral toujou mande pou odite. Li otomatik. Klè. Ah, men li menm, li te mande l li menm. E de fèt, e de fèt, fòk gen odit ki fèt nan chak enstitisyon. E sa toujou fèt. Donk, sou kesyon 300 milyon de goud la, selon enfòmasyon ke nou rekeyi sou plas, pou fon denvestisman, se sèlman 100 milyon de goud ke administrasyon Michel-Ange Gédéon an, pandan 3 zan, te resi jwenn. E rès 200 milyon de goud la? Non, se yon kesyon de bidjè. Bidjè, li pa t janm, yo pa t janm jwenn li. Donk sa vle di ke se la pwoblèm nan. Esplikasyon pou bay. Ebyen sa m di w se de eksplikasyon. Donk pandan m ap pale la. ULCC pral tande l. ULCC pral tande li. ULCC e sa k dwòl la se ke nan menm rapò sa a genyen 3 administratè ki pase nan pandan Michel-Ange Gédéon te la. E o nivo de se rapò. FJKL pa fè mansyon de 3 administratè yo, li fè mansyon de 2 sèlman. De 2 administratè. Poukisa yo kenbe lòt grenn administratè a? Donk, gon ansanm de pwoblèm ki poze anndan dosye sa a. Donk, sa di rapò sa a, se yon rapò ki gen ti pwoblèm pa rapò avèk yon ansanm denfòmasyon ki emi nan rapò la, ki pa gen anyen a wè, selon enfòmasyon ke nou genyen, a kesyon de dilapidasyon de fon ki ta fèt. Men lesansyèl, se ke, un fait est clair, se ke lenstitisyon polisyè gen yon ansanm de depans ki fèt ladan l, yo mande pou genyen pyès jistifikatif ladan l. Pyès jistifikatif. Donk, sa vle di ke se yon dosye nou dwe manyen avèk anpil, anpil, anpil tak, de fason aske pou ke nou pa fè ni tò, ni e fè plezi a yon ansanm de gwoup de moun, paske anndan peyi a. Ke aktè yo vin pale, mon frè. Fini! Ebyen sa m di w la. Ke administratè yo vin pale, ke Michel Ange yo vin pale, e se sa m toujou ap mande. Ke FJKL yo vin pale tou. E se sa m toujou ap mande. E pa egzanp, le ka de Godson Orélus. Paske m pa kwè ke yon fondasyon, anfèt, fondasyon FJKL ka fè tout gwo akizasyon sa yo, donk san ke pa gon pwoblèm vrèman. Non, alò, gon son, pa bliye, raple w byen, FJKL, pa lontan sa, Alexandre Ezechiel, li te oblije, li te oblije vin mete ajenou pou demande ekskiz a se polisye. Alò, se yon rapò. Donk sa vle di ke rapò òganizasyon dwa moun yo, anpil fwa fòk yo kesyone yo. Alò, se sa jounen jodi a la. Yo kesyonab, yo. Le cas de ce jeune homme qui habite à Delmas 6, selon tout enfòmasyon ki te genyen, nan kad dosye Lasalin nan, misye t ap dòmi lakay li, jou a, selon enfòmasyon n genyen, pandan ke yo note non misye nan yon rapò, yo epengle misye nan yon rapò a Lasalin, pandan ke misye t ap dòmi lakay li. Donk sa vle di ke, e se la ke aprè tout pale anpil yo, epi ou pral vin jwenn ke misye, li pa t menm konn nèg ki te rele Ti Junior a, se aprè l pral vini genyen kontak avèk Ti Junior, le petit Junior. Donk sa vle di ke gon ansanm de rapò k ap sòti anndan peyi a, nou menm o nivo de la près, fòk nou pran san nou anpil pou yo pa elere nou, paske ce sont des organisations anpil fwa ki abilite nan kesyon politik. Alò, n ap dakò tou, se vin pale nan radyo pou bay esplikasyon. Ce sont des œuvres humaines. Pran lari, mon frè. Donk gen esplikasyon pou bay. Rapò yo, byen antandi, yon rapò, se an fonksyon de, se konfwontasyon de done, se de kesyon ke yo poze a dè moun ki te an chaj, epi apati de repons ke yo jwenn, yo konkli. E yo fè yon rapò. Epi gen rapò gen gou mayi pa klè. Men se si. Genyen de kòb ki depanse, pa egzanp, gon kesyon de 1 milyon konbyen mil dola ki depanse, pa gen pyès jistifikatif. Men non, se sa, depi gen kòb ki depanse, se si ke fòk gen pyès ki pwouve ke, ki gen rapò. E poutèt sa, anpil lè, an nèg isit, Yo pran plezi sèlman nan depanse kòb, men yo pa renmen bay rapò. Depanse, ou mèt di sa wi, depanse bouda ouvè. Vwala, yo, lè y ap depanse, yo depanse bouda ouvè, jan yo di la Ezayi, men lòske moman rapò a rive. Yo pa vle bay rapò. Depi w depanse fòk ou gen rapò. Pa egzanp, nan menm dosye sa a, genyen yon direktè finansye ki gen 22 zan nan lapolis. E misye rele Wency Bien-Aimé. Misye se yon teknisyen an la matyè. Misye gen 22 zan nan nivo administrasyon polis nasyonal la. Men misye pa administratè. Pandan misye pral, yo pral, nou yon jan pral mete misye administratè, a di DCA. Men gon goumen anndan lapolis la, nèg ki polisye yo, se yo ki vle jere administrasyon de la polis nasyonal. Le fè ke misye se yon sivil, epi yo lage nan mouda. Pwoblèm. Ah! Louko Dezi! Misye te ka mouri monchè. Misye te ka mouri. Misye te ka, yo, misye te ka mouri, misye, epi. Donk lapolis pa bon pase. Ah! Misye direktè finansye. Correct. Paske son sivil li ye. Wi, misye DFC. Eben. Eben, ak pase. Men yo lage nan mouda misye. Epi se sa, lè w pral konprann, yo pral mete non misye, site non misye nan bagay la. E, men non, se pa misye ki egze, ki gen a wè, se pa li l'administrateur. Se pa li l'administrateur. Il y a des administrateurs ki pase sou Gédéon. Miguel Gédéon. Eben, eben. Donk li menm li se yon senp teknisyen ki la ki pou di mesye men kijan pou fè tèl bagay, men kijan pou fè tèl bagay, epi yo de fèt sa k pase. Yo lage nan mouda misye monchè. Paske Léon Charles fèk nonmen misye. Pa gon, pa gen yon semèn non Léon Charles nonmen misye. Nonmen misye. Nonmen misye e administratè DCA. Donk tout DCA k pase yo se toujou dè polisye. Eben. Ok. Alò, yo, MJKL tou, li fè yon pwopozisyon pou DG PNH yo pa ta nan jere lajan. E lajan. Dirèk. Dirèkteman, wè, dirèkteman. Antouka. Bon, ok, bon. E mentnan, kote nou rive la, m kwè ke m te di w li, toujou sonje sa maten deba di. Nou te di w ke se la fin de la bataille, c'est le début de la fin de la bataille. Batay politik ke w wè m, ke m te toujou esplike w, ki kòmanse donk depi 2017, aprè le pouvoir de Michel Martelly. Men gen 2 faz nan fen an. Nou nan avan dènyè faz la ki deja kòmanse an avril, jan ke m te di w li an, e k ap pratikman donk fini aprè le 27 juin 2021. E gen anpil bagay ki pral pase ankò nan peyi a, ki pi grav ke sa nou deja wè nan peyi a. Men èske nou konnen ke Bernadette Latroute se nan limit lan m sanse rive la? Limit lan? Nou prèske rive nan limit lan. Nou prèske rive nan limit lan pou entènasyonal la, lèzameriken an patikilye, pran yon desizyon avèk dosye Ayiti a. Gon grenn posiblite ki ret la ki se yon, pou mwen menm se la dènyè opsyon, se liltim opsyon Bernadette Latroute. Se akò ke w wè ki la a, kote ke w wè gen de pati ki kòmanse ap aliyen yo pou omwen ta gen yon akò ki va mennen yo vè yon depa òdone. A se yon lòt deba li nou va gade toutalè. Men si w ta wè ke tout pati politik yo ta rete tèt rèd la, se nou tout k ap pèdi. E posiblite pou gon fòs, pou gon entèvansyon militè la, li la. Paske sa ki la a, madanm, mesye, kòm tablo, ki jan w ka rezoud li si li pa yon fòs militè, Bernard Latroute? Lapolis, pratikman, donk m ka di ke li revele l enpwisant. Non, sa e klè. Polisye yo demotive. Daprè nou menm, polisye yo pa kanpe la pou y al goumen fas a bandi? Polisye yo pa kanpe la pou y al nan goumen fas a bandi. Non. Donk polisye yo demotive, lapolis la enpwisant. E peyi a pa ka kontinye avèk sèt gangsterizasyon. Non, nou pa kapab. Men gen pwoblèm bò kote lapolis lan. Si yo demotive, ke yo demotive nèt, oubyen si y ap remotive, yo remotive. Nou pa ka demotive pou batay, pa egzanp, kont gang, men yo motive pou bay gaz lakrimojèn, simaye gaz nenpòt kòman. Lè gen manifestasyon, 3 moun reyini yon kote yo bay gaz lan. Fòk. Sa se komisè a tou. Sa se lapolis aji sou lòd de lajistis ki prezan avèk yo, èske w la? E komisè li menm, li se yon fòs legal. E di, lapolis se oksilyè de lajistis. Komisè an dwa l aji li menm paske l al nan debloke wout, epi di nèg yo kraze brize. Menm jan, menm jan komisè Belame, li menm li jere l yon jan li menm nan Pòdepè. Ok, li kanmenm. Alò, polisye Pòdepè yo, maryaj. Komisè Belame. Avèk direktè de la polis. Daniel, Daniel Compère, trè byen. Yo antann yo. Wi, alyaj lan fèt, men se pa pou bouskile popilasyon an. Non, wi, men pou bouskile popilasyon ankò, se yon maryaj ki fèt, wi. Nan zòn y ap fè l la. Men Louko di w sa. Se klè. Si w kraze manifestasyon, se paske chèf polisye a aksepte ke l fè l. Jisteman, e paske l dakò. Ok. Mentnan, sa nou gen la, madanm, mesye, kòm tablo, kòman l ka fè rezoud? Mwen menm, se premye fwa depi m la nan peyi a, tout Ayisyen dakò pou blan vin nan peyi a. Premye fwa. Wi. Depi m konnen m egziste, bèl maten ta tout. Sa k la vre. Ok. An 94, Jean Bertrand Aristide tounen nan peyi a, blan vin nan peyi a, pa gen moun ki te dakò. An 2004, pa gen moun ki te dakò. Pa gen moun ki te dakò. Men se premye fwa mwen menm m wè ke jodi a nan konsyans nasyonal la. Out ke moun ki te òkestre l yo. Out ke moun ki te òkestre l yo, jisteman. Ok. Kote ke tout peyi a bouke, tout moun ap mande pou blan vini pou rezoud pwoblèm sa a. Premye fwa m tande sa. Donk, èske w wè kibò w rive? Donk, olye ke nou ta pran konsyans pou nou antann nou sou peyi a, epi nou degaje yon konsyans sou le plan nasyonal, ok, fò blan vin la pou rezoud pwoblèm sa a. E de fèt, madanm, mesye, nou pa ka kenbe ankò. Bagay la grav. Nèg gen nèg ki di w ke monchè Louko Dezi jan l pase l pase. Paske mwen menm m bouke. Jan l pase l pase ke bagay la vin la nèg yo fè sa fè a bagay la bay apre sa na regle na regle na regle lòt bagay yo pi devan. Kilè n ap on peyi enben? On peyi kote ki gen souverènte, kote ki gen. Paske pa bliye, fò omwen w moutre ke w ka fè on bagay. M pa ka granmoun, moun pa granmoun defwa depi m timoun m tande bagay sa. Si m gen yon laj m deside m di m kite kay manman m. M kite kay manman m m al lakay mwen. Ebyen ekoute, si gen lougawou k ap vole sou do kay mwen, se mwen k pou fè fas avè l. Si gen kèlkeswa pwoblèm nan, si m gen pitit, pitit mwen grangou, pitit mwen pa gen rad, se mwen k pou fè fas avè l. M pa gen pou m rele manman m ankò paske m te gentan di m granmoun. Se sa l ta sipoze ye. M te gentan di m granmoun. Depi m di m granmoun nan, se paske m konnen ke m ka asime responsabilite m. Tout sa k ap vini, m ap fè fas avè yo. Non men ekoute, si m di m s on peyi, m gen yon gouvènman, m fè eleksyon, m chwazi de moun pou dirije m, enben fòk moun sa yo asime responsabilite yo. Donk kesyon, chak fwa gen yon sitiyasyon parèy epi nou fè apèl a blan, blan vin fè kisa? Blan vin vini, vin bay kout baton oubyen rale zam oubyen vini avèk cha blende e apre sa li ale, nou remete tèt nou nan menm pwoblèm nan, nou enben finalman sa n ye? Finalman sa n ye? Nou pa nou pa nou pa yon peyi. Paske tande mesye. Nou gen pwoblèm. Ou konnen kisa nou ye paske gen yon seri de mo ou te etidye, ou leve jiskaske ou rive nan nivo sa a, o nivo akademik, bagay sesi sela, w ap fè relasyon etan kòm jèn gason entèlèktyèl, men gen yon seri de mo ou te konn viv, ou pa tande yo ankò. E Louko t ap di sa maten an, ou pa tande yo ankò. Enben ou wè nan kisa w ye. Paske souverènte pa, ou pa tande mo sa ankò. E nasyonalis, ou pa tande mo sa ankò. Patriyòt. Patriyòt, ou pa tande mo sa ankò. La fierté d'être haïtien. La fierté d'être haïtien. Sa pa soti nan bouch ayisyen ankò. Non, non. Nasyonalis, patriyòt, souverènte. Lè nèg la bat lestomak li, li di w mwen menm m fyè dèske m se ayisyen. Se yon bagay ou te konn ap jwenn nan tout ti diskisyon wi. Ant ayisyen ak ayisyen ankò wi. Tout ti diskisyon brother. Men kounye a jodi lan, nou pèdi sa. Menm moun k ap viv nan peyi a menm. Se de gwoup, alò mwen m toujou di se de gwoup moun. Se moun ki pa ka kite peyi a k la. Trè byen. Epi gen de moun ki fè eksperyans deyò, ki di a, ki pa vle tounen ankò. Ki pa enterese, ki pa enterese l epi li la. Trè byen. Mezanmi di l pito blan ke kidnaping nan. Men ekoute, men se sa, ekoute, dans la conscience nationale, madame, mesye, mwen di w li la talè a, wi. Wi, se sa. Li prefere ke la chaje a blan, li pa gen kote pou l pou l pou l vire ak blan, olye l nan kidnaping nan, ki fòse l ret lakay li, ki fòse l strese, ki fòse l ap depouye l de tout sa l genyen pou l peye kidnapè. Mentnan kesyon de souverènte ke blan ou se yon peyi endepandan, kounye a se blan k ap jere afè bagay sekirite w, ebyen, ekoute, l'Haïtien d'aujourd'hui s'en fout pas mal. L'Haïtien d'aujourd'hui s'en fout, s'en fout pas mal. D'ailleurs, il y a une conscience nationale qui est bâtie, qui est construite en ce sens. Donk nou rive la nan, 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 nan faz limit lan, nou rive nan limit lan la. E, medam, mesye, yon entèvansyon militè, paske tout Ayisyen la nan moman la, swete gon entèvansyon militè. C'est malheureux de le dire, men al konsilte moun yo la nan peyi a pou wè non pou yo di w, monchè m ta prefere blan vin la, e pa, e pa, e pa yo fè kèk jojo la sou kesyon sa a. Al nan lari a mande moun yo. E entèvansyon militè a kiyès li pwofite? Ah, mèsi anpil. Avèk sektè ekonomik, Kòrèk. Lit ekonomik, elit ekonomik. Kòrèk. Ke w ap rele anmwe pou li, pou li, sela, wi. Enben, depi gen entèvansyon, l ap konsolide. Dayè, sa avè w tou ke yo pral. Vwala. Ok? Vwala. Men fò nou met nan tèt nou tou ke si n dakò pou entèvansyon militè la, fò n met nan tèt nou ke Dominiken ka vin okipe n tou. Ok? Entèvansyon militè la ka fèt avèk la Dominikani. Li ka fèt avèk la Kolonbi. Lè n tande entèvansyon militè, nan tèt pa nou, pou nou menm se jan nou te wè minis la vin la ba, non. E pa sa va byen non. Yon entèvansyon militè, ou ka wè ke li ka fèt avèk Dominikani. Li ka fèt avèk la Kolonbi. Men nou prepare tèt nou deja pou n rive la. Paske jodi a depi blan debake la, ou ta sezi wè kòman Ayisyen ap bat bravo pou blan k ap vin mete lòd nan peyi a. Ayisyen k ap bat bravo pou sòlda etranje ki vin pile sòl sa a. Paske jodi a, nou mennen tèt nou la. Mwen m p ap dakò pou yon nèg ap di m ke se mennen yo mennen n la Bernatè Latout. Non, lè w di yo mennen w la. Nou mennen tèt nou la. Nou mennen tèt nou la. Se pa bagay ou di konsa, yo mennen w la, yo mennen w. Ou pa wè avèk, ou pa wè. Mentnan, li, gon travay ki pou fèt. Sa vle di ke fòk yo jwenn ak Louko pou yo fin fè travay k ap fèt la. Mentnan, sipozon tout moun ta Louko. Enben, kòm Louko p ap asèpte fè yon seri de travay an favè blan kont peyi a, enben, lè sa yo pa t ap jwenn moun. Men, yo pa ka pa jwenn moun, y ap toujou jwenn moun. Trè byen. Trè byen. E sa m vle di w la, wi. Men, atansyon, Louko. Atansyon, Jozye. Pou popilasyon an asèpte, men gon travay ki fèt pou l asèpte. Wi. En? Se pa konsa popilasyon an pral di bat bravo pou blan an, non. Si l ap byen viv, si l ap byen viv, blan an konnen ke l p ap bat bravo pou li si l parèt. Dayè li p ap dakò l parèt. Men gon travay ki fèt. Fò l mete w nan sitiyasyon pou favorize rantre l lan. Vwala. Vwala. Poukisa ou se youn nan peyi ki gen tout ONG sa yo? Dizon ke lajan sa yo ta fèt travay nan peyi a, men ONG pa vin travay pou ou, se yon woulman li ye. Wi, li vin fè kòb. Paske ONG a, se yon pil blan ki gen, yo mete lajan an nan peyi w, men se yon pil blan ki vin travay. Èske nou konprann? Gen ONG, gen lajan yo debloke avèk gouvènman ayisyen. Blan an fè pwojè a pou 15 an. Pandan 15 an, li gen djòb. Konprann sa m ap di a wi. Sou lajan an yo mete pou fè pwojè an Ayiti a, yo fè yon kalkil sou lajan an, y ap travay la la, fim nan la, y ap egzekite pandan 15 an. Men blan an gen travay pandan 15 an, li gen djòb pandan 15 an. Li gen yon machin, konfò, tab, restoran sa vle di w la wi, bon è kondisyone pandan 15 an. E sa vle di w la wi. Donk, fòk nou byen konprann estrateji sa yo, e moun yo pa vin fè w kado. Mwen panse ke Bernard la tout Ayisyen lach tou. Ayisyen lach anpil. Gade yon egzanp maten an. Non men bay maten an. Non bay bay maten an mesye. Non men nou gen la wè videyo ki sou rezo sosyo. Se pou ta di ke lè w di Ayisyen lach. Devan tout moun kidnapin fèt, tout moun boude. Tande, tout san nan kò yo tounen dlo. Men omwen gen youn ki te ka pran machin, bare wout la, youn bare wout la, de bare wout la, twa bare wout la, epi apre, yo te ka tire nou tout. Ayisyen lach. Ayisyen lach. Ou vin tonbe nan yon pakèt Ayisyen lach. Epi pè Matela tout madanm, pè Matela tout. Bloke yon pati nan peyi, nan peyi a, en lòt pati a. Bon, bloke sid, en nò, en sant, en plato santral. Sa di ke fò nou ka antann nou sou yon bagay. Men se domaj ke se la nou rive. Nou rive ke nou mennen tèt nou la kote ke tout moun jodi a ap bat bravo, ap ret tann kilè blan ap vini pou fè yon entèvansyon militè pou fini avèk kesyon kidnapin, gangstérisation pratikman nan peyi a. Blan pap janm vin fè sa pou ou. Blan pap janm vin degangsterize w paske mete ekoute. Ah mesye men m ap di bagay yo menm m ap di menm bagay yo toutan m ap di menm bagay yo toutan paske tou senpleman yo mete nou nan pozisyon pou n di yo men mezanmi ki enterè blan genyen mesye lè n lè n ap bat lestomak tou toutan n ap di la première république nègre du monde enben kisa l ye nan zòrèy blan an li fè l mal wi Mesye fè mal li fè l mal wi. Pou tout tan l ka fin avè w. Ebyen si l fè l mal, w ap peye l chak jou k pase w ap peye frekansite a. Se klè. Chak jou ki pase nan lavi w w ap peye frekansite sa w fè a. Ebyen si bon ok, l ap vin la, l ap vin fè kisa? Li p ap vin rezoud anyen pou ou. Sinon, mesye, bon, ok. Sinon, poukisa n t ap gen pwoblèm sa a la toujou? Tande. Si blan te gen enterè nan rezoud askè, bon, ok. Si l te gen enterè nan stabilite nou, si l te gen enterè nan devlopman nou, si l te gen enterè nan pou nan stabilite m di l deja, èske n panse n t ap nan sa? Mesye, Ayiti s on ti pla men l ye wi. On ti pla men. S on ti pla men l ye. Ki bò n t ap nan pwoblèm sa la a? Men atansyon, on ti pla men, men youn nan tè ki gran dan le mond antye. Paske si Josué, sa w di a se vrè, men si w kite premye tè de libète sa a, si w kite li jan l te ye, pwospè jan l te ye lontan, si w kite l avèk menm valè sa a Louko, li pouse aske tou lè nwa dan le mond antye gen menm fyète a. Trè byen, trè byen. Men m ap pale dan le mond antye. Dan le mond antye, wi, trè byen. E kase fyète nwa, d'être noir, peuple noir, Ayiti. Se ou wè Ayiti, men atravè Ayiti, se tou lè nwa dan le mond antye. Mentnan, kase peyi Dayiti. Se fyète a. Se kase elan. Tout lè nwa, vwala, vwala. Vwala, se dimansyon valè tè sa a vo a, wi. E ou gon pil Ayisyen jodi a ki sou tè a, k ap pran, k ap pran, k ap pran woulib, sa vle di k ap viv sou sa nwa avan yo te konstwi. Yo fou pa mal. Mesye, yo fou pa mal.